Bonsoir les couples, bonjour les couples. Donk, tou depan de ki lè w ap asiste videyo a. Donk, sijè nou se relasyon a distans. Atitid ou kapab itilize lè w nan relasyon a distans. Intro. Wè, nou tounen jisteman. E se yon ti pale n ap fè avèk ou sou kesyon atitid. Mezanmi, lè w nan relasyon long distans. Relasyon long distans lan se lòske madanm lan ap viv yon bò, mesye a yon bò. Swa nan menm peyi ou aletranje. Ok, kisa atitid ou dwe itilize mezanmi, se toujou di, mete klè avèk mesye a ou kò madanm lan, tout sa k ap fèt. Donk, ou pwograme ou pral nan antèman, di l, ou pral nan maryaj, di l, ou pwograme ou pral nan anivèsè, di l, ou gen rankont a yon moun, di l. Kisa? Atitid sa yo trè bon. E se yon sèl sa ki ka fè w reyisi nan relasyon long distans lan. Sèlman sa. E pa anyen ankò. Atitid sa, se li sèlman ki ka fè w reyisi nan relasyon long distans lan. E depi w itilize atitid sa, paske lè yon kote moun nan tande, ah entèl te yon kote, li te gentan konnen w la. Donk, li kè poze. Men lè se moun k ap di, ah m wè entèl nan antèman, m wè entèl nan maryaj, ah m wè entèl wi Okap, m wè entèl wi Jakmèl, oubyen ann di a Pari, mwen wè entèl wi Bòdo, mwen wè entèl Nouyòk, mwen wè entèl Gwadloup, oubyen yon kote nan Gwadloup, oubyen Sen Franswa, an m di Gwadloup, m ka di Sen Franswa, oubyen Sentwoz. Ya moun nan li menm, lè l tande sa, vwala li un petit peu enkyetàn. Li trè bon, ou gon pwogram, se etidye w al etidye, ou gon pwogram lekòl la fè, ou mete konjwen an, ou mete moun ki anfas ou an, moun ki nan relasyon avè w la okouran, tout sa w gen ou di l, ou yo envite w nan yon anivèsè ou di l, ou pral patisipe nan yon konkou, tout sa ou mete l okouran. Atitid sa a, se meyè atitid pou w reyisi nan relasyon long distans. M te trè brèf, ok. Donk, m panse si w aplike ti anekdòt sa a, pa gen pa reyisit. Sa pa ka fò, sa pa fò sispann granmoun lè w ap esplike. Se jis pou w kapab mete yon sekirite nan relasyon long distans lan ke w genyen ak moun nan. Swa madanm ou, ke w marye avè l deja, swa fiyanse w, swa ann di, wi, mesye marye, madanm, fiyanse, sou tout sa yo, sou tout sa yo, ou gen, fò w toujou pridan pou ke ou pa tonbe, relasyon an pa kraze, pou relasyon an pa tonbe, pou relasyon an ka rete djanm, itilize atitid sa yo. Ok, n ap wè nou lòt videyo, à la prochaine.